Aktyèlman nou anfas lopital Armée du Salut Fon Nènè kote gen yon kamyon la ki fè yon eklatman epi chofè a pèdi kontwòl machin nan. Donk machin nan al ateri nan egzakteman espas sa a ki anfas Felix Plaza. Donk se kamyon an sa. Se espas sa l pase l kraze l nèt. Donk sa se kamyon an ki la. Donk sa se yon ti baryè nan espas sa ki kraze plat atè. Sa se kamyon an ki al ateri la. Epi li tou antre pran ti kamyonèt sa ki te nan zòn nan. Donk sa se kamyonèt lan la. Kamyon an antre sou li pandan l t ap fè gaz. Donk yo di ke chofè yo pa gen anyen. Donk kamyonèt li. Anfèt kamyonèt lan plak li se TQ 23 535. Yo fè l deja wi. Wi, JTP a te la, l ale. Tout polisye te la, tout te la wi. Radyo a. M ap kite l anndan l. Wi, m ap poste yo, w ap wè yo. Se ou menm ki chofè a? Men kòman sa fèt menm? Fon ti pale avè nou. Monchè, se pandan m sot Okay, kounye a la, m ap vire. An vire ou t ap vire? M vire antre nan ponp lan. Kounye a, tan m vire antre nan ponp lan. M mete machin nan la. Apèn mwen menm m ap kontwole ti lajan m te fè. Ou ta pral fè gaz? Wi. Kounye a la, m tande bodo bodo. Lè m tande bodo bodo, lè m gade, m wè se yon kamyon k ap vin sou k ap vin sou mwen. Kounye a, lè m wè kamyon an pase l pran poto a, m wè e mwen l ap vin jwenn mwen menm. Anvan l rive sou mwen, m kite la a m t ap kontwole a. Ou gentan kouri? M vole sou sa, m soti. Kounye a, lè m gade, m wè machin nan kraze mwen. Waw, waw. Donk ou te gentan kouri soti. Ok, e sèl ou ki te anndan? Anndan mwen. Se li ki te chofè a. M vole. Monchè ou entèlijan menn. Zanj Bondye t avè w. Pye m anndan kamyon an ap raboure machin nan wi men lè map vole a pye e sou sa m rete pye m rete la kamyon an menm rete blout. Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt chaje menn. Monchè si w te rete nan zòn sa ou te ka fraktire wi papa. Pase jan gentan. Monchè m pa di m tap mouri men pye m tap kase kanmenm. Wi ou tap gen gwo pwoblèm wi. Bondye fè w te gentan kouri fè nan pòt sa men. Donk se egzakteman sa, se kamyon sa ki fè yon eklatman la. Epi la l ateri nan espas sa. Li pase pran. Li pase pran tout fè fòje ki te nan espas sa. Ke li kraze yon pati la. Epi li al ateri sou ti kamyonèt sa, men chofè a menm ki te sou li lè l wè sa l kouri kite espas la, l kouri fè nan lòt bwat la. Li sove lavi l. Alright. Se egzakteman aksidan sa ki fèt anfas lopital Armée du Salut ki nan Fon Nènè, e sa se lopital la. Donk se egzakteman devan Felix Plaza, Felix Plaza. Felix Plaza ki se yon otèl, restoran, stasyon gaz ki nan Fon Nènè anfas lopital Armée du Salut. Ah bon. Eklatman? Yon eklatman? Nòmalman, kamyon an fè yon eklatman nan zòn sa la. Donk sa se kawoutchou ki eklate a. Epi li pase pran poto sa a. E lè l rive nan poto sa a, li kase li de bout. Donk sa se tèt poto an ki la. Ok, kounye a l franchi la, l kase poto an. Epi, anfèt, espas sa la se poto a. Epi li travèse nan zòn sa la. Egzakteman nan espas sa a, ki se lokal Félix Gaz, Félix Hotel. Li rache tout fè fòje ki te nan ti espas sa la. Epi li antre, l al ateri nan espas sa kote te gen yon ti kamyonèt k ap fè gaz. Li tou monte sou li, lè chofè a wè kamyon ap rive sou li, li kouri pase nan lòt pòt la. Kòm la. Bay materyèl la, machin fèt, bay materyèl la, bay materyèl. Donk aktyèlman la nou anfas lopital Avenue Dessalines, devan Félix Gaz kote gen yon aksidan ki sot fèt la, gen yon kamyon ki fè yon eklatman epi tou l pase pran poto sa a. E aktyèlman nou gen yon teknisyen EDH ki ta renmen yo fè le nesesè pou yo kapab jere poto sa. Kòman w ye frè pa m? Ah nou la, nou anfòm, n ap kenbe wi, nou la. Alò ou konnen m nan zòn nan, se responsab EDH nan zòn nan m ye. Alò priz de foto sa l ap bon mwen, l ap itil nan sans ke e si nou bezwen mwayen nan men biwo santral, pou nou kapab jwenn mwayen, paske nou menm, mwayen yo fè n defo nan zòn nan. Donk, priz de foto a, li vrèman, priz de videyo a, li ap vrèman nesesè pou mwen, de manyè aske m kapab vrèman ekspedye li bay responsab yo pou yo kapab fè le nesesè, pou yo kapab fè entèvansyon yo. Men kiyès ki pral fè entèvansyon yo menm? Bon, nòmalman, nou menm nou se yon biwo ki depann de syèj sosyal la, Pòtoprens. Ki bò biwo la ye? Se Tigwav, byen antandi. Se Tigwav? Ok. Tigwav. Donk, nou menm la, n ap fè yon fason la, dans une certaine mesure, pou nou wè si nou te kapab vrèman dezangaje lari a, paske poto sa li vrèman reprezante yon danje pou moun nan zòn nan e pou machin k ap pase. Nan sans sa, m te kanpe, e pase m ap pase, m wè fè a, piske konsène EDH, li konsène m tou. Donk, n ap fè mesaj la rive kote l dwe rive, pou n kapab jwenn mwayen pou fè le nesesè. Men se EDH ki kote k ap vin jere sa la? EDH ki kote? EDH Aken oubyen Miragwàn? Bon, se Tigwav ki kapab fè entèvansyon an. Ah, Tigwav. Nou menm n ap transmèt mesaj la bay Tigwav, epi de Tigwav, e syèj sosyal li menm l a ba nou soutyen nesesè pou n kapab fè entèvansyon an nesesè, fè mesaj la rive kote l dwe rive, de manyè aske pou n kapab fè entèvansyon yo trè ijan, paske nòmalman bò isi a nou pa gen materyèl, nou pa gen machin. Men di kote de Tigwav nou pral fè entèvansyon yo la, e si gen lòt biwo ki kapab ede nou, nou fè le nesesè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Non, mèsi anpil. Mèsi. All right. All right.